M ap di yon gwo kout bonjou, bonswa pou fanatik Pwomosyon Kreyòl yo. Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a, m pral moutre w ti bon videyo sa m sot fè a la pou moutre nou kijan ke w kapab fè l sou telefòn ou san w pa bezwen al nan estidyo pou al fè yon montaj videyo konsa. Ak aplikasyon sa tou w ap gen aksè pou fè anpil bèl montaj videyo ou ta anvi fè sou telefòn ou. Trè senp, trè fasil. M ap retounen apre poz la. Ok, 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 mwen retounen. Pa bliye m te di nou, ti videyo nou sot ap gade nan kòmansman videyo a, se li ke m pral moutre nou jounen jodi a. Pa bliye, si w potko te abòne avèk chanèl la, tou abòne, si w potko te kite yon like, kite yon like, si w potko te kite kòmantè, kite yon kòmantè, pou di sa w santi de kòmansman videyo a. Ok. Mezanmi, m retounen. Jan nou sot ap gade a la, videyo nou t ap gade nan kòmansman videyo an, se li menm ke m pral fè pou nou. Ann ale anndan aplikasyon an pou nou wè kijan sa ap ye. Ok, lè n rive n ap klike la. Ok. Nou prale lan medya. Ok, kounye a la nou pral chèche videyo ke nou pral fè tutoriel la. Pa egzanp, m byen si se li menm sa. Ok. M ap koupe bout kote m pa bezwen. Ok, ok, ok. Ok. E a li menm sa non, sa se kepi. Paul Kepi, byen si se li menm. Ok. Si m pa twonpe se li menm, mezanmi. Ok. La nou pral chache aranje bout kote m pa bezwen yo, bout kote m pa bezwen yo m ap siprime l. Ok, bout sa m pa bezwen l. Ok, m pa bezwen bout sa. Dwat konsa. Ok. Epi sa m gen pou m fè, m prale kote misye ap leve men an. Ban m koupe bout sa m pa bezwen an. M p ap fè l twò long pou lè m ap enspòte li pa pran anpil tan. E moutre m bezwen moutre nou. Ok, kote l ap leve a, l ap leve men l lan. Ban m siprime moso. Ankò. Ok. Bout kote y ap leve men. Ok, bout sa. Ok, n ap prale la, nan kouch. Lè nou rive nan kouch, nou prale nan medya. Lè nou rive nan medya, nou prale nan aryè plan. Lè nou rive nan aryè plan, nou prale pran koulè nwa sa. Lè nou pran koulè nwa, nou prale la. Nou pral ba l koulè vè a. Epi la, nou mete l an vè. Nou pral laji l laj. Epi la, nou mete l. Ok. N ap prale la nan ti bay kle an. Lè nou rive la kounye a la. Pandan l t ap redi moute a la konsa, nou pral, ban m laji l. Epi la, ok la. Ok, mete l la. Mesye la. Ok. Kounye a la, nou pral avanse videyo ankò. Epi, n ap moute ti bagay kadna sa. Toutan n ap avanse l, n ap moute. Toutan n ap avanse l, n ap moute. Toutan n ap avanse l, n ap moute. N ap avanse, n ap moute. Jis pou l soti nan faz la nou bezwen l lan. Sa vle di se kwomake nou kwomake tout bagay la. Gade l byen wi. San erè. Ok. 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 La, i solid. Ann al gade. Ok, mezanmi. Ban m desann volim bagay la pou nou ka wè. La, n ap gade, m pa bezwen bout kote m te bezwen. Ok, m pral enspòte videyo sa la kounye a. Ann ale. M ap enspòte l nan 720p paske li pa twò pran tan. Ok. Kite l enspòte. Ok, moun yo prèske fin ekspòte. Ok. La li fini. Sa nou gen pou nou fè, n ap pral back, n ap siprime l. Sa yo nou pa bezwen, nou pa bezwen sa yo, n ap siprime yo. Ok, nou prale la nan medya ankò. Nou pral pran yon ti bout videyo kote l te sen pou nou pran screenshot ekran sa. La, nou pral ba l nan kote ki di capture et sauvegarde. Ok. La m ap siprime l. M pa bezwen l. Ok, kounye a la mwen menm, m pral pran sa m te kaptire a, bout sa, epi mete l. M pral laji l, m pral lonje l kon ti pi long konsa. Pou mezi a videyo. M prale nan kouch, nan medya, nan lè m rive la, m prale nan exporter, epi lè m rive la, m pral pran videyo ke m te fè a. Nan la m pral alonje l, li ka vin pi bay, pou lè m ap mete l pou byen soti. Jan n ap gade a la mezanmi, videyo a gentan fèt tou wi. Ok, nou pral save videyo a epi nou prale la, epi nou pral agrandi l. La li gentan menm gwosè, menm fòs. Sa pou nou gen pou nou fè, n ap save videyo ankò. Nou pral moute, nou moute, n ap prale kote ki di chroma key. Lè nou rive la, nou pral aktive. Nou prale la ankò, nan koulè klè. Nou prale nan koulè ble a, vè a, eskize. Nou ba l nan koulè vè. Ok. La li gentan an vrè di. Kounye a la pou nou wè kijan l ye la, li mal parèt. Sa pou nou gen pou nou fè, n ap moute la, zoom nan, li klè, menm jan. Ok, la n ap gade, li gentan nòmal. Nou wè? Nou wè? Se konsa pou nou fè ti videyo nou, mezanmi. La, videyo a gentan nòmal. Nòmal, se sa k rele nòmal. N ap moute. N ap moute. N ap moute. Sa pa gen pwoblèm. La, kounye a ou menm, lè w pral fè pa w la, m ta renmen pou byen pran san w pou konstwi l. Mwen tankou la, mwen menm, se fè l m te bezwen fè l montre nou. N ap gade la, nou pa wè m. La, m gentan ale. Mezanmi, mèsi avèk ou menm ki t ap enjoy ti videyo sa. M ap di w pa neglije abòne avèk chanèl Pwomosyon Kreyòl la pou pa rate okenn videyo ke n ap poste yo, mezanmi. Mezanmi, pa bliye, kite like la, kite ti kòmantè pou di kijan w santi w avèk ti videyo a. Mèsi, mèsi, n ap rewè ankò nan yon lòt tutorial. Ay, si w bliye non m, rele m Black. N ap travay pou.